Bonjour et bonsoir à tous. Si w branche nèt la chak jou, w ap konn tout zen ki domine jenès ayisyèn nan. Imaj sal ki poste chak tan. Kounya nou te pase nan zen Christopher a, anpil relasyon te kraze, anpil video initim te pran lari. Zen sa te pase a 100 mil alè. M konn zen an, m konn zen an! M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Èske w konnen istwa Oasis la? Se mega zen moman an, avèk nouvo metòd ki rele krèy la. Jèn fi yo vin pa gen valè avèk video entim ki pran lari, èske se pou iPhone oubyen pou lajan? Enfòmasyon ki jwenn nou se nan fo dyaspora medam yo tonbe. Èske imaj sa yo bon pou kominote ayisyèn nan? Kite pò dopinyon paw anba kòmantè yo e nap fè w viv kèk pawòl ki te pale aprè bagay sa te fin pase. Ah pa ti kaka t pa voye. Kounya la menm gen youn gen youn nan medam yo ki di mennaj li lal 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 dan yon grèf tonton l vini lal dan yon grèf nan men tonton l. Kounya la lèl rive nan Oasis premye moun ki dil bonjou se mennaj li. Mennaj li an se zanmi ti mesye ki sot isit yo, ki sot New York yo. E e zanmi ti e e zanmi e ti mesye ki sot New York yo kounya la lal nan krèy la tou. Mesye al nan krèy, ti nèg la al nan krèy lan tou. Lèl rive premye moun ki dil bonjou se mennaj li an li te di lal dèyè yon grèf. Nan men tonton l lan. Kounya ou te vin pou krèy. Nèg lan di ou te vin pou krèy cheri ou oblije fè krèy la wi. Gadon tenten. Banm banm baw voice. Paske mwen ou kòmanse manyen gyèt mwen. Ou pa tande sa m di w tout ti mesye yo nèt se zanmi mennaj mwen an. Yo fè high school ansanm e zanmi mennaj mwen an tout nèt ye. Sak a bout pantalon wouj lan avèk chemizèt blan kap sot nan otèl la kote Tony Mix ap fè foto an. Se bon mennaj on zanmi m ki rele Ketura. Yo gen 5 an ansanm. Bon mennaj yo. Wè kote Tony Mix di konsa, e moun ki gen, e moun ki kite mennaj yo, e ma y ap jwenn nan. Se avèk e Stevenson l ap pale. Sa ka bout pantalon wouj lan. Tout ti mesye yo nèt gen bon mennaj yo. Epi yo vin fè bestyòl. Wi, wi. Epi avan yè Stevenson, m ap pale a Stevenson. Li di l pral Ayiti wi. Epi nan bestyòl la de wi. Epi cheri yo avili l, cheri yo mete sou Facebook pitit. Li menm ak Ketura. Fò Ketura kite l paske fèt Stevenson se 2 out yo ta pral Sendomeng al al an vakans. Ebyen cheri se rès e Ketura pral. Chè genlè menn son krèy ka fèt oasis baz 53 fanm anndan yon swit frèm. Mèt otèl la debake, yo tap fè bri bagay sa yo nèt. Mèt otèl la debake frè. Genlè fè foto, videyo, bagay. Epi li mande 14 mil dola us. Se pa sa, revele tout bagay nèt. Sa vle di, jan mwen wè bagay la ye la, gen imaj, gen videyo. Sa vle di tout bagay yo nan wout. Paske kote, kote moun sa yo va mete 14 mil dola pou yo peye sa. Genlè yo ba yo yon peryòd de tan pou yo bay kòb la frèm. 53 fanm wi nan yon swit, san konte gason wi. Se! Se! Ayisyen renmen zen vre. Moun yo pran pakèt ansyen videyo, bagay ki pase yo pibliye. Menm fon ti videyo wap ranse. Epi, gaz wala pou yo renmen zen papa. Antouka, mache cha. Moun yo abize yo pran pakèt ansyen videyo, di bagay kap pase nan Oasis. Yo mechan anpil. Maten an m al lòt bò a. M t al chache yon zanmi mwen, m t al mennen l yon kote. Epi m ap ranse, epi nou pran l, nou pran l pou bagay verite. Nou mechan. Ala kote moun yo renmen zen mesye! Antouka, let's go! Mèsi a chak grenn nan nou ki te gade video sa jiska la fen, like video a si w apresye ide a e abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse. Èske imaj sal sa yo ap bon pou jèn fi kap vin dèyè yo?